mache twòp la, wi. Ou pa wè sa m sot wè anba la la? M panse ou pa t wè sa wi menn. Yon bèl ti gason menn, li te lage kò l nan bagay sa menn. Li genlè pa konn sa sa senbolize tou. Antouka mwen misye tou, m twouve l twò jèn tou pou l lage kò l nan bagay sa yo bonè konsa menn. Pafwa ou gendwa panse moun nan e sa l ye, li gendwa ap pase li wè mouchwa li jis achte l, li pa konn sa koulè a senbolize. Ah monchè, m pa dakò yon moun ta antre nan yon bagay pou l achte yon bagay pou l pa konn sa l vle di. Non, pafwa kounye a ti ayisyen an se moun ki renmen yo fè wè, li gendwa wè bagay la, li wè l bèl epi li achte l. Monchè, m pa konn si se masisi li ye, si se pa masisi li pa ye, paske masisi isi tèlman sou moun, yo ka wè l ap pase, yo ka wè l kanpe la epi moun ap pase la epi yo rive sou li, lè konsa l pral estomake. Li pap ka fè anyen paske li gentan senbolize sa k nan. De tout fason nou pa konn afè ti nèg, ann swiv. Nou pa konn anyen, pa konn anyen. Waw! Bèl ti gason! Kèèt! Fò m ta rive sou li, sa m ta fè la? Waw! Waw! Ta kanpe konsa, mwen wè l ap pale. Kèèt! Pozo cheri m pral rive sou li. Waw! Alon ti gason. Bo ti gason, kòman bo ti gason an menm? Ah cheri. Sa w gen la? Ou bo vre bebe, ou bo. Waw. Sa w gen menm? E m konnen m bo gason wi. Sa w gen? Men kòman sa m gen cheri? Ou pa wè sa m genyen, ou pa wè l? M poko janm wè sa w genyen. Sa vle di ou pa renmen m? M pa bèl? M renmen w. Èske m pa bèl? Ou pa wè m bèl? Fouye. Ah cheri, ou wè se fini. Monchè, m pa ka renmen w nèg. Ah cheri, fini bebe. Yo men, pran fòm kò non men. Ou se jenn gason ou ye men. Kòman jenn gason bebe? Sa w ap di konsa? Wè frè men. Se Ayiti ou te ye men. Wè baz. M t ap bat ou byen bat wi nèg. Poukisa w t ap bat mwen cheri? Bon e menm nou ye. Vini cheri. Ey, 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 son zanmi pa m. Kòman frè? Ah bebe. Sa w gen la frè pa m? Cheri ban m di w. E menm nou ye bebe, e menm nou ye. Kòman menm nou menm? Paske ou pote senbòl la. Ki senbòl m pote la frè m? Ou pote senbòl la cheri, ou genlè pa konprann. Ki senbòl li ye la? Men, mezanmi mwen, gade nèg la. Ah cheri, èske moun ou wè la? Ki senbòl li ye la? Moun ou wè la? Non. Ah cheri. Sa resi pi grav. Vini bebe, vini. Ok cheri. Pran swen mwen zanmi pa m. Pa manyen m frè m. Ok, vini m esplike w. Ou genlè pa konprann. Pale. Ou pote senbòl la nan tèt ou bebe. Ki senbòl sa ye la? Ou wè pa m nan? E menm nou ye cheri. Ok, vini m esplike w bebe. Pran swen zanmi pa m. Cheri ban m di w. Ou pa konnen mouchwa sa yo? Depi w gen l nan tèt ou, ou itilize yo, sa se drapo nou li ye. Se masisi avèk madivin ki pote yo cheri. Depi w gen l nan tèt ou m vin koze avè w, ou pa gen anyen pou w fè. Kisa? Ou cheri, vini bebe, vini. Pran swen mwen zanmi. Cheri men Mouchwa m achte li pou kò m mwen menm. M renmen avè m tande bagay madivin. Ki bagay sa menm? Vini bebe, ou pa bezwen wont, vini bebe. Ou wont pou kisa freo? Cheri vini. Pran swen mwen, ah. Se de bagay sa menm. Gade jete, sa nèg la gen la mesye. M pèdi nèg la jezi woy. M ta byen bal ti tak, waw. Shit. M pèdi nèg la wi. Waw, m pèdi nèg la jezi. M ta byen bal ti tak. M ta ranmase l. Baba. Waw.